tout moun, byenveni sou paj mwen an, non mwen se Daphné, e li yon plezi pou mwen avè w jodi a. Avan nou kòmanse, si w poko abòne, abòne kounye a. Si w poko pataje, pataje l. Si w poko subscribe, subscribe, right? So, ann ale. Sijè pou jodi an se, sispann imilye moun ki poko rive nan menm pozisyon menm jan avè w, oubyen sispann imilye moun ki gen mwens ke ou menm, ok? Ou wè lavi an, lavi se yon lavi ki vrèman dwòl, ok? Jodi an se pou ou, demen ka pou mwen. So, ou toujou ta sipoze trete moun avè sajès. Li gen yon pwovèb ki di konsa ke, menm mach eskalye a ou pran pou moute, se menm mach eskalye a w ap bezwen pou desann. Ou wè bagay ki rele rezo sosyo sa, social media, anpil nan nou ap viktim ladan, ok? Anpil nan nou ap viktim ladan. Ban m di w yon pawòl, rad, machin, kay, byen, kenenpòt bagay ki byen materyèl, sa pa vle di ke ou pa sipoze gen moun nan respè oubyen ou sipoze imilye moun nan pou sa, ok? Se jou pa moun nan ki poko rive. Se pou aprann sa. Ok? Gen kote Bondye ap pase avè w, ou li vle pase avè w, ou ta sipoze genyen anpil imilite. Ok? Anpil sajès. Ok? Ki effect li ka genyen sou yon moun lè w imilye moun nan? Li ka gen anpil efè. Premyeman, bagay ki rele mantal, ok? Sante mantal moun nan ap afekte. Moun nan ka tonbe nan depresyon, ok? Depression, li ka tonbe nan depresyon. Self esteem li, jan li wè tèt li, e jan moun gade l, ou jan l panse ke moun gade l, ok? Dignity, bagay ki rele dignity, m kòm di la, dignite, li vrèman enpòtan lakay yon moun. So, lè w anbarase moun nan, ou imilye moun nan, li afekte l anpil mantalman. Èske w konnen ke anpil fwa, e pa paske moun nan ta vle nan pozisyon non, paske li pa gen okenn lòt bagay, li pa gen okenn lòt chwa. Ok, li pa gen okenn lòt chwa. So li deside. So lè w wè yon moun konsa, e pa djòb ou, oubyen travay ou pou w ap imilye moun nan, ok? Ou pa sipoze imilye l. Ann nou aprann renmen len a lòt. Ann nou sispann jije moun pa aparans, ok? Si w wè yon moun bezwen èd, se volonte w, ede l, ok? Menm si li pa ka peye w, men Bondye ap ede w. Bondye ap, m pa di konsa ke pou w al deyò an, pou w al tounen yon viktim pou moun nan, paske an menm tan tou, Ayisyen renmen bagay ki gratis. Ayisyen renmen itilize moun. Ayisyen renmen wè pwen fèb moun, epi tou, capitalize. M pa konn kòman di capitalize an kreyòl, ok? Lè yo wè moun nan twò saj, yo vle pran avantaj moun nan. So, konnen diferans lan. Konnen kilè pou di wi ak kilè pou di non. Men bagay imilyasyon an, tankou imilye moun nan paske moun nan poko gen posibilite pi ka fè plis, pa fè sa. Don't do that. Tony Mix, pa fè sa. Don't do that. Don't do it. Pa fè l. Ok? Pa fè sa. Don't do it. Li pa saj. Li pa nòmal. Ok? So, mwen pa gen tan, lè a gen tan rive, se 5 minit mwen te genyen. Epi tou, m pral poste l, m pa kwè m ap edit li non. M ap poste l konsa, but n ap fè ti videyo konsa, paske mwen kwè ke li vrèman enpòtan pou nou ka konprann sa, ok? Pa bliye pou ka abòne, pa bliye pou ka pataje, pa bliye pou ka share. E si w ap gade videyo an, ou poko subscribe sou YouTube mwen an, al subscribe. Daphné Harrison. Al subscribe sou Instagram mwen an, si w poko fè l. Al ban m love la la, ok? E si w poko ale nan TikTok, al subscribe. Pa bliye pou ka abòne, pataje. M ap wè nou nan lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye guys.